Dèfwa gen moun ki gen yon talan ekstraòdinè pou l te atis, men akoz de mantalite li genyen, li ap viv lavi l tankou fans. Gen moun, se menm jan ou te kapab pran egzanp avèk yon bèf oubyen yon gwo cheval ki mare nan yon pye chèz, men li tèlman gen yon mantalite, li tèlman panse nan tèt li ke l mare, l pa kapab eksprime li, li rete kote l ye a, men sèlman si l te konnen li just mache, li te kapab jwenn liberasyon l. Oubyen w wè yon timoun ki ap mennen yon bèf, oubyen k ap mennen yon cheval. Ebyen se menm jan sa tou, gen anpil moun yo te kapab gentan atis lavi yo wi. Yo te gen dwa se yo menm ki ap ekri istwa vi yo men akoz de mantalite yo, yo kite se moun ki ap ekri istwa lavi yo pou yo. Se moun ki ap di pou lè yo manje, se moun ki pou di yo lè pou yo bwè, se moun ki pou di yo pran tèl desizyon pou lavi yo. Tandiske moun sa a, lè w gade li de lwen, ou wè li gen potansyèl nan li menm pou li te kapab regle de seri de grand, grand, grand choz. Gen moun ki tèlman entelijan, gen moun ki tèlman genyen talan, ou mande kòman moun sa a li fè jiskaprezan l ap viv an depan de yon lòt moun ki ap di l men ki lè, men kisa pou l fè. Jis paske li gen yon mantalite de fans. Ebyen jodi a la m vin pote konsèy sa pou ou. M vle fè w konnen ke Bondye kreye nou tout la avèk potansyalite, avèk kapasite pou ke se nou menm ki atis lavi nou. Se nou menm ki pou ekri jan istwa nou vle pou lavi nou an. Sèt li p ap fasil, sèt ap genyen difikilte, menm jan avèk tout bagay nan lavi a. Men dèfwa panse an atis olye w panse antanke fan, antanke se ou menm ki anba podyòm nan k ap rele anmwey pou yon moun, tandiske potansyalite w te kapab fè se ou menm ki anlè podyòm nan pou moun ap bat bravo pou ou. Men akoz de mantalite w, akoz de jan w panse, akoz de jan w mennen vi w, ou oblije ap viv tout lavi w an fans. Panse ak sa.